Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guia Português la. Jodi a nou di w mèsi, ou menm ki toujou pran le swen pou gade videyo nou yo, e ou menm ki toujou kite yon like, ou menm tou ki toujou kòmante, nou remèsye w anpil. E semèn sa nou te pran yon break, se paske YouTube te antre an kontak avè nou, jan mwen te eksplike l deja, ke kanal mwen an li efikas e kontni m yo, yo bon, ebyen se pou tèt sa yo te mande m plis lè, epi mwen, mwen te oblije fon poze sou videyo pou m te fè live, paske tout sa w ap fè, depi li bon, ebyen YouTube ap rantre an kontak avè w pou l kapab di, ba w direksyon, pou l kapab ba w direksyon epi kijan pou l antre w nan pwogram patnè, sètadi byento kanal mwen an kapab monetize. Menm jan mwen pran inisyativ pou m ede nou, ebyen YouTube pral ede m an retou. Se ke YouTube voye done analistik yo pou mwen, se ke nan 28 jou, mwen fè plis ke 600 abòne. E sa fè m plezi. Raple w byen, mwen te jis kreye kanal la pou m te bay blag epi pou m te dyaloge. Se toudenkou mwen rete, mwen kòmanse bay enfòmasyon sou, mwen kòmanse edike moun yo, ba yo kou pòtigè, apre sa m vin bay enfòmasyon, epi se konsa nou vin ap eksploze. Ou menm ki pako fè sa sou kanal la, ki bezwen bon edikasyon e ki bezwen enfòmasyon, ou gen 2 bagay pou fè, se abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay sa n ap fè a. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português? Vamos lá! Gwo mèsi pou chak grenn moun, yon lòt fwa ankò, ki pran le swen pou gade kanal nou yo e ki toujou pataje yo. Nou gen anpil moun, non sèlman yo gade, yo gade videyo yo, yo pataje yo epi yo like yo. E sa fè m plezi, sa ban m plis ankourajman mwen menm pou m kontinye fè travay la. Pa bliye aktyèlman la, polis federal lan Brezil lanse koukouwouj pou tout Ayisyen ki te prete kòb nan bank Itaú ki pran wout Meksik la, se byen domaj. Non w gentan ap tann ou nan fwontyè lan, ok, non w gentan ap tann ou la nan lis la. Imedyatman ou rive Meksik, sa pou fè pou ka travèse fwontyè la de Meksik a Etazini, se fwontyè la, ebyen yo pral tcheke non w. Mezanmi, tout sa w plante, ebyen se li w ap rekòlte. Jodi a ou t ale labank ou prete kòb pou w te sove, ebyen yo pral ret tann ou sou fwontyè a tou pou yo kenbe w, pou yo depòte w. Se grav anpil. E ou menm tou ki t ale, ki pa t prete kòb labank epi ki te ale tout bagay nòmal, ebyen mwen di w felisitasyon, ou gen chans pou rive nan destinasyon final ou. Pa bliye, ou menm ki Brezil, k ap etidye, ki gen yon pwofil nòmal, ou pa pran wout la, ok. Ou menm ki Brezil, k ap etidye, ki gen yon pwofil nòmal, mwen pa konseye w pran wout la. Byento sou kanal sa, mwen pral chèche tout pwosesis viza de Brezil a Meksik. Yo bay li ni pou Brezilyen, ni pou Ayisyen e w pa bezwen natiralize. Raple w byen mwen di w kanal sa li la pou l bay edikasyon avèk enfòmasyon ki sòti nan bòn sous, ok. Aktyèlman la, sa k te repete 2014 la, se li k ap repete pou 2021 an la, 7 an aprè. Mwen menm mwen te viktim lè m te parèt o Brezil an 2016. Ok, kisa k te gen? Mwen te desann nan vil, chak kote w al chèche travay, yo di wi gen vag men yo p ap kontrata Ayisyen pou le moman. Poukisa? Se paske Ayisyen yo prete kòb nan travay yo, yo ale, yo prete kòb nan bank yo an atestan ke y ap travay tèl kote epi y ale. Ebyen se yonn nan rezon ke m te viktim epi mwen te oblije kite vil kote m te a, mwen te deplase pou m vin nan yon lòt vil pou m te ka jwenn travay. Ebyen se menm dosye sa ki repete ankò pou 2021 an la, Ayisyen prete kòb nan bank, nan travay epi pou yo pran wout Meksik la, malerezman sèt fwa si polis federal dedouble l p ap kite sa pase konsa. Kisa m ap kòmante avèk nou? Ou menm ki pral natiralize, ki gen pwoblèm sou lang pòtigè a. Raple w byen mwen te fè yon videyo, m te oryante w te ka jwenn sètifika Cerpibras, CEJA, INSEJA avèk anpil lòt inivèsite ki rekonèt pa MEC, Ministério da Educação e da Cultura. Ebyen nou apèn dekouvri yon lòt fakilte nan yon mwa, 40 èdtan ki koute sèlman 280 reais epi w ap kapab jwenn sètifika sou lang pòtigè a pou w kapab natiralize nan yon mwa. Y ap, w ap peye, w ap enskri epi y ap voye tout dokiman ba ou. Apre sa, y ap refere w yon lokal pou ale konpoze. Gen yon Ayisyen ki responsab Kou Abelardo Luz, sètadi lè w fin fè kou an, yo oryante w kay Ayisyen, li siyen kontra avèk fakilte a, misye kapab pase w egzamen an. Men ou te mèt rete branche, yo gentan refere misye, m ap antre an kontak avèk li. Ou menm ki pral gen enterese pou konnen kisa k ap fèt, oubyen ki gen enterese pou sètifika lang lan, w ap abòne, w ap aktive ti klòch la pou w kapab resevwa videyo. Mwen deja ap fè tout mwayen posib pou m rantre an kontak avèk Ayisyen an de Chapeco, Chanchele, Abelardo Luz, Chachin, Quilombo, Aguas, tout Ayisyen ki etidye online, w ap kapab vin konpoze nan men misye paske li menm li gentan siyen kontra e li gen sètifika tou e li gentan fè pwosesis natiralizasyon l, fè anprent, kounya la se tann l ap tann paske tout bagay li nòmal avèk sètifika, tout bagay ok. Kisa mwen t ap konseye nou ankò? Ou menm ki toujou ap gade videyo nou yo, nou di w pa dekouraje e n ap fè tout mwayen posib. Nou gen yon ka k ap devlope la o Brezil sitou, anpil Ayisyen vini, on pati y ap plenyen pou kriz Brezil, pou salè, on lòt pati ap evolye, y ap achte machin, y ap achte moto. Ebyen konsèy m ap pote pou nou menm k ap achte machin a moto, li ta enpòtan tou pou n fè lisans. O Brezil, yo ba ou opòtinite, si w vin avèk lisans ou ki sòti Ayiti oubyen nan yon lòt peyi, ou gen 180 jou sèlman pou w woule avèk lisans ou sou teritwa. Apre sa, fò w fè demand kòman pou w tradui l. Ou menm tou ki sot Ayiti ki pa t konn kondwi, ou gen posiblite pou aprann kondwi Brezil, al nan oto ekòl. Mwen gentan pral chèche, semèn k ap vin la, mwen pral chèche tout enfòmasyon sa yo pou m pote ba ou, kòman pou fè lisans ou, ki pyès w ap bezwen e ki materyèl y ap ba ou pou w etidye tout sa w ap bezwen. E ou menm ki deja gen lisans Ayiti a, m ap vini avèk li, kòman pou w tradui l pou w kapab jwenn lisans Brezil la. Paske li vrèman enpòtan pou nou pa vyole kòd penal tranzit Brezil la, paske ou se etranje, fòk ou respekte tèt ou pou moun kapab respekte w. Ou menm ki pako fè sa, n ap toujou di w abòne, aktive ti klòch la pou w kapab jwenn videyo yo. Osito ke n al chèche enfòmasyon yo, yo gentan ban m referans lan ki rele Detran, ki se nan Delegacia da Polícia Militar, Detran, nou pral chèche Detran ki gen definisyon Departamento Nacional de Trânsito. Ok, yo gentan ba nou referans lan ki se nan Detran, nou pral chèche tout enfòmasyon ki se de bòn sous, epi pou nou pote pou ou sou kanal la. Beleza? Nou te kontan avèk ou, pa bliye deja se DG Francisco sou kanal Elèv Guia Português la, ou menm ki pako fè sa, abòne, aktive ti klòch la pou kapab jwenn tout videyo yo, epi kite yon like pou ankouraje nou sou travay la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza?